Ban m pa m nan. E pou m antre la, m al nan fwontyè a fòk mwen peye. M peye, n ap gade. Peatonal 5. 5 peso mexicano, men m gen nan men m la, m ap montre nou. Ok. Men ni, se li m pral peye pou m antre. M lage l la. Ou wè l ban m vè, sa vle di l kite m pase. Se konsa pou m antre nan fwontyè a. Sa se dènye jou m sou fwontyè a. Dènye jou m sou fwontyè a. Sa se la moun k ap antre pou mande azil yo, moun k ap antre legal yo, se la yo pase. Moun k ap soti yo, soti nan bò sa. Machin k ap soti. Bon, m wè si m te ka ba nou tout plak machin sa yo make Texas. M pa ka ba nou ni, on ti jan twò lou. Pero m ap ba nou dènye jou a. Si n ap gade n ap wè lòt moun k ap antre. Se pa sèlman imigran ki pral mande azil ki pase la. Ya. Jodi a, pa gen tèlman anpil moun tou non. Si n ap gade, m pral montre nou, si n ap gade, plak machin sa yo make Texas. Men m wè moun y ap tounen avè yo. N ap gade tout machin sa yo se machin k ap antre Meksik. Sa se moun ki pwale. Dènye jou a m ap ba nou l. Se rivyè a moun sa yo konn ap janbe a. Sa dlo sa gen ladann? Li gen pwason? Li gen reken? Sa l gen ladann? Fò m ta poze yon moun kesyon, moun ki pase nan dlo a pou l di m sa dlo a gen ladann. M pa konn si l fon. Nou pa bezwen mande m. M konn naje, m pa konn si l fon. N ap gade l la. Sa e rivyè a.